Kòman w ye? Mèsi cheri. Mwen gon bagay m pral di w men m pa vle pou fache. Èske w santi w renmen mennaj ou an? Wi, mwen renmen l. Si m pa t renmen l, m pa t ap janm ansanm avè l. Li renmen m, m renmen l. E vre? Ok, pa gen pwoblèm. Men èske tankou paran w p ap ba w pwoblèm? Ban m di w, bon pwoblèm nan pa di kont non, men sa pral depan. Men se pa yo menm k ap fè chwa pou mwen, men se mwen menm k ap fè chwa pa m. Moun mwen ba yo, se yo menm pou yo pou l pran. Wi, m konn sa wi, men ki laj li? Pa enpòtan. Di w fè m la menm? Di m non, kisa w fè m la papa? Sa m wè la? Yo, m ap pale avè w papa. Ouvè do pale menn. Sa k pase mesye la? Yo menn, m ap tire w tande papa. Anlve le men w menn. Wè, m ap tire w m di w. Anlve men w frè. Yo, anlve men w baz. Kòman sa? Yo, Yo, ban m di w yon bagay. Frekan anpil wi menn. Ou wè lik, ou wè nèg men ou pa konnen non baz. Yo, anlve men w frè. Wè, m p ap ba w manti, m ap tire w kanmenm tande baz. M ap ba w 3 segond pou w pa leve men w pou w wè sa k ap fèt la. M ap tann ou. Anlve men w papa. Sa k pase yo? Wi. Piske ou t ap pale avèk sè w, m pa te koupe w, m manti? Non, mwen pa t ap di anyen serye non, m te jis ap fè ti blag nou konnen. Si nou la fòk nou fè ti pale, nou pa ka rete.